pral derape a katriyèm leson nou. Pa bliye ke lè w ap travay sou Excel, yon bagay enpòtan se sa nou wè la. Sa vle di ke mwen bezwen ke nou aprann travay a lòd. Ok? Gen lòd, gen bon prezantasyon enfòmasyon ke n ap itilize a. Pa egzanp, si w ap travay nan yon konpayi, oubyen ou gen yon enfòmasyon ou pral pataje a lòt moun, e li pa bon ke enfòmasyon an dezòganize, e enfòmasyon an pa byen petire, li pa byen prezante. Sa pa byen parèt. Ok? Lè ou vle prezante yon bon imaj, oubyen ou prezante yon bon enfòmasyon ki enpòtan, li bon tou pou byen travay dosye a, byen prepare l. Ok? Se sa nou bezwen konstwi nan chak leson yo. Nan moman sa, sonje ke nou te pale sou entèlijans negòs. Sa se yon definisyon ke nou dwe toujou mete nan tèt nou. Sa m ap montre nou la, se enfòmasyon de komès Ayiti. Sa se enfòmasyon ofisyèl ke nou ka wè, nou ka konsilte sou paj entènèt Organisation Mondiale du Commerce. Lè nou antre nan paj sa, nou soti, nou wè done Ayiti yo, nou pral wè ki ekspòtasyon ke Ayiti te gen depi lane 2015 rive lane 2020. Mwen klasifye yo nan 10 premye peyi. Sa se pa tout non, gen plizyè peyi ki konn ekspòte ti bagay, men sa mwen klasifye l nan premye 10 peyi sa yo. E mwen klasifye l tou, mwen pran depi lane 2015 jiska lane 2020. Se enfòmasyon ke lòt peyi yo repòte ke yo resevwa de Ayiti. Ok, kòman pou fè yon done, yon tablo done manual. Ok? Ann ale, nou pral konstwi sa ankò. Ok. Nou la. Premye bagay nou gen pou fè, se ke nou pral kanpe sou, mwen pral kanpe sou senkyèm fil la. Ok? Mwen pral kanpe sou senkyèm fil la. Mwen pral ekri ladan. Mwen pral ekri ladan 8 peyi, 8 peyi. Fè 8 peyi ki mennen nan klasman acha an Ayiti. Ok? Se sa m pral. Ok. Enfòmasyon sa m fèk antre, m pral fè l, m pral ini l, m pral fè l fè yon sèl nan 3 kolòn sa yo. Ke m seleksyone yo 3, lè fini mwen desann nan zouti yo, m pral chache kote ke li di m fusione e santre. Ok, m pral peze ladan, kounye a w pral wè enfòmasyon an fusione. Yon lòt bagay m pral fè ladan, se ke m pral fè l, m pral mande l renvoyer à la ligne automatiquement. M pral wè, ok. Peze sa, wè, li kòmanse òganize. Lè fini, sa m pral fè ankò, m pral fè liy sa vin pi gwo. M pral peze 5 la, li ban m 2 liy sa yo, kounye a sou li, m pral pran li. M pral pran sou liy sa, m pral trennen l vin pi ba, ok. Kounye a ou wè, tout enfòmasyon an konplè. Yon lòt bagay m pral fè ankò, m pral santre enfòmasyon. Ok. La, m gentan gen, sa se tèt enfòmasyon. Toujou tablo nou, fò tablo nou toujou gen tèt. Yon tablo pa mache, pa gen tèt, w ap gen pwoblèm avè l. Ok? Fò toujou gen yon tèt enfòmasyon. Ok? Kounye a m pral ba l yon koulè, yon koulè background. M pral itilize yon koulè sa, lè fini. Si m itilize yon koulè ki yon ti jan make limyè, M pral mete yon lèt, lèt yo, m pral mete yo an blan. Ok, pou l ka pi parèt. Ok, kounye a, la, ok, mwen, m pral chache, m pral chanje koulè pi ba an wouj pito. Ok, men ni. Chanje la. Kounye a, mwen pral mete tèt tablo a. M pral ekri tèt tablo a. Ok? Tèt tablo a. La, m pral bezwen pozisyon peyi yo. Ok. M pral seleksyone tout 3 liy sa yo. Ok. M pral nan zouti yo ki nan seksyon akèy. M pral santre enfòmasyon an. Ok. Lè ou wè ekspòtasyon an, ou wè ekspòtasyon, li make espas nan selil la. Ok. Mwen klike sou lèt kolon an, epi m rale l vin pi gwo. Ok. Kounye a, tèt sa yo, mwen pral ba l yon koulè background vè. Lèt yo blan. Ok. Epi m pral mete pozisyon yo. M pral ekri yo. Gade, lè nou pral reekri yon non ke nou deja ekri, Excel pral montre nou li pou nou pa bezwen ekri l tout. Ok, li pral montre nou, fè klik ladan, li otomatik. Ok? Mete I a, kounye a li di m si m vle ekri Inyon Ewopeyen. Se li menm mwen vle ekri. Inyon Ewopeyen, m pral fè klik sou li, li tou ekri l pou mwen. Ok. Kounye a dènye, mwen gen Hong Kong. La Chine. Ok, la. Ok, la mwen gen tout non yo. Mwen gen pozisyon yo, mwen gen non yo. Kounye a m pral nan pousantaj ekspòtasyon yo. Ok, mwen gen 80. 2.6. Ya. E nimewo sa yo, mwen bezwen yo pou yo montre m nan fòma, nan yon estil pousantaj. Mwen seleksyone tout enfòmasyon an, kounye a m desann, fòmat de non. Lè m antre nan fòmat de non, m pral desann, kounye a li pral montre m pousantaj. M antre nan pousantaj. Ok. Lè m antre nan pousantaj, ou wè li ba mwen pil nimewo sa yo. Ok. Antre ankò nan fòmat de non, nan pousantaj, ou gen de sa yo pou ogmante oubyen retire zewo ladan. M pral retire zewo. Mwen tire zewo yo. Ok. Mwen retire tout zewo yo. Wi. Kounye a, m pral reekri l ankò pou m retire, pou m korije zewo yo. M pral ekri pousantaj yo, ok, 80, 3.9, 3.3, 3.2, 3.0. Ou pa bezwen okipe w si l retire yo, talè nou pral mete yo. 2.6, 2.6, 1.2. Ok? Lè fini, ou seleksyone tout enfòmasyon an ankò. Ou ale sou format de nombre, ou antre ladan, kounye a ou pral mete yon sèl zewo. Ok? Vwala. Peze ladan, ou wè li montre yon sèl zewo. Kounye a, sa nou pral fè ankò, se ke nou pral òganize enfòmasyon. Pozisyon yo, nou pral santre yo. Nou pral santre tèks pozisyon yo. Ok. Nan menm akèy, ou desann sa yo. Ba l santre. Ok. Nou pral ba l yon text background, yon vè ki yon ti jan klè. Ok. Lè fini. E non peyi yo, mwen pral ouvè l yon ti jan pou l ka konplèt. Mwen ouvè l, kounye a m pral seleksyone, m pral fè l e tèks la vin pi gwo. AJ a pou l vin pi gwo. Ok? Wè, kounye a tèks la gwo. Lè fini, e pousantaj sa yo. Ok? Pousantaj yo, mwen fè yo vin gwo tou. Mwen pral chanje koulè pousantaj yo. M te ban pousantaj yo an wouj. Ok. Mwen fin ban pousantaj yo an wouj. Kounye a, gon bagay m pral fè ankò, m pral fè adisyon tout e pousantaj sa yo. M pral seleksyone tout enfòmasyon an, m pral mete youn anplis. Ok? M pral mete yon espas anplis, paske nan espas anplis sa, se la e ke rezilta pral parèt. Ok? Se fini. Si m pral desann, m pral chache e kòman di, zouti pou m ka fè adisyon an. Men ni. Ou desann sou akèy li sum automatique, sum automatique. Kounye a m pran fè klik ladan, lè fini m pran sum. Wè, lè pran li klike l, wè, li ba ou 99.8. 99.8%. Ok? Kounye a, lè w fin gen selil sa, ou ka ba li yon pwofondè. Ok? Lè w fini, ou chanje koulè. Ok? Kounye a, vwala. Ou gen yon enfòmasyon tèks la, ou ka chanje tèks la si w vle. Ou ka fè l pi gwo. Mwen chanje estil tèks la. Wi. Mwen chanje estil tèks la. Wi, mwen chanje estil tèks la. Fè l pi sou bò. Epi, m ka fè l pi piti. Ok? Vwala. Kounye a, men enfòmasyon. Ok? Sa se yon tablo ke ou fè. Manyèlman, sa pa yon tablo otomatik li ye. Ok? Se yon tablo nòmal ke ou fè, ke ou pèsonalize, ou chanje koulè yo, ou mete tout enfòmasyon yo. Epi, inik kalkil li gen otomatize, se nan sèl sa. Kote ke li kalkile otomatikman adisyon tout pousantaj sa yo. Ok? Yon bagay nou fè ankò, se ke selil sa yo, nou mete yo nan estil pousantaj. Ok? Si ou ta vle fè, ou ta vle eseye chanje youn nan sa yo, ou pral wè kalkil la, li otomatize. Ok? Pa egzanp, si m ta mete la 4.5, m antre l, wè. Kounya, selil la otomatize. Li ba m yon rezilta otomatize. Ok? Si m ta vle tounen, yon bagay mwen fè, mwen ta vle tounen dèyè, wi, m ta vle defè yon bagay mwen fè anlè a, nan flèch sa ki vire sou bò gòch la, m peze ladan l, kounya li tounen m dèyè. Ok, zanmi pa m. Kounya men enfòmasyon, entèlijans negòs, sa se reyalite Ayiti, a Etazini, a Repiblik Dominikèn. Ok? Selon Òganizasyon Mondyal di Komès.